byen. E kounye a m rive lòt bò a? Lakay mwen. Ah, monchè, m sòti la. E maten m nan kay manje sèlman. On di m pa ouvè bagay sa. M ap pran bwa ankò wi frè m. Yo, ou sonje bagay m ap pale avè w lan? Ou wè medam sa yo menn? Tonnè boule m menn. Non menn, m pa sòti m gon bon dezèdtan deyò a men yo ki fatra la toujou. Gade l ap manje, rès manje l la. Pa donn mwen kès ankò. Depi lè de medam sa yo vin la menn, tèlman y ap bourizen, pale anpil menn, e mache de ba lari. M ap rele w bak. Pa di sa! Kounya nan chanm Medjina li ye. Yo, ban m yon ti pawòl. Sa vle di se anndan w rete? M sòti la m gen pran 3 èdtan deyò a, ou ekip bagay la ou pa janm lave yo, ou ekip asyèt sal. Ok. Gade, ou ekip fatra la. E pa fanm ou ye? Ou pa konn fè yo tou, ou pa konn lave yo, ou pa konn jete fatra. Ou genlè pa konn wòl fanm nan yon kay. Anplis, ou konn jete fatra, ou konn lave veso. Fè l. Kòman pou m fè l la? E pa fanm ou ye? Wè m ap sòti la, wè m ap sòti la, m pa fè 3 èdtan deyò a. Aprè 3 èdtan pou tout bagay sa yo clean. Ou ta sipoze ka fè yo tou. Ebyen ok, n a wè. M ap, m ap, w ap fè m wè w pa fè l. W ap fè m wè w pa fè l. Ou te sipoze antre kounya la. Fèmen pòt la, tou antre touswit pou m wè reyaksyon w. Wi pitit, jan w tande a. Kareman vin la, fè pil bri, frape chanm, oh lè l vini, fatra sipoze jete, kot fatra? M pa menm wè yo tèlman anpil fatra la. Veso sipoze lave, kot veso a pa menm wè pil veso, tout moun nan jis anvi pale. Fè bri. M pa t vin la pou m te fè bagay sa yo la, m te vin la pandan m nan kwarantin nan la pou m te ka kòmsi konnen l plis tou, tout bagay sa paske e premye fwa m mèt di n ap viv ansanm tout bagay sa yo ladan l. So pandan 2 semèn sa yo m fè m anndan yon kay li menm li ka al pran lè deyò e la m rete. Sèl kote m ale nan chanm mwen vin pale ansanm avè w. Pale avè w nan chanm mwen se yon pwoblèm. N al nan makèt nan dènyèman, wè y ap pale bagay manje sesi sela, e gra l ap vin gra la. L te nan yon sèl foli dayèt tou dènyèman yo oparavan. Ou sonje bagay dayèt lan, ou menm ankò l konn ap dirije w di w konsa nou konn met twòp bè bagay. Kounye a. Bokal bè bagay nan frijidè a kounye a. M al nan makèt lan ansanm avè l may moulen. Rodno fè may moulen. Nan ki may moulen m te ye? Oh nan kwarantin kowonaviris, nan ki dayèt m te ye? M tèlman sezi. Pandan 2 semèn sa yo menm se diri. Diri, vyann poul, bagay sa yo, somon rete la, mori rete la, tout bagay dayè, tout nèt rete la. Bagay sa kòmanse fatige nèg sa. Nèg sa Patrice. Ah, nan lari a m di. Fò ou bouyi pou li maten, midi e swa, ou pa konn Uber Eats? Pa konnen, m konnen. Bon pa òdè Uber Eats Se sa m pral fè egzakteman. Timoun koko gade w, gade ti zong ou, gade kote ou ka nan bouyi a ap koupe men w, ap boule tout kò w. Boule tout ti ponyèt mwen. Dènyèman la m boule la nan fè manje. Si mwen t ap fout l yon dyare m fè rete kouche sou kabann. Ou ta fè mal konsa. Kote m gentan vwazin? M bezwen fè zong mwen, m strès. Kote m gentan m ap bouyi maten, midi e swa. Non, m pa ka ba l dyare, m ap ede dyare nan. Fout li nan tòb la. Oh! What? Pa manti vre non. Dayè nan merde moun twòp. Flanke l on dyare la epi nou vin fè mann nan. Mwen menm m ka sòti deyò a la, vin pale, vin fè tout sa m gen pou m fè, anmerde sante mwen. Mwen men jojo avè l. E sou jojo avèl mwen m pa nan jwe avèk nèg. M pa jwe avèl ou konnen dèfwa m pa renmen moun banm pwoblèm pitit m nève m wè pandan bagay sa m pran nèt lave yo li ka panse e fè m fèl m ap jis lave vèso yo m fini mwen vini. Ou pral lave asyèt yo? Wi. Aprè tout sa nèg sa li fè w la? M pa renmen moun pale anpil nan. Li pa menm sekwe w Patrice. Li enève m poutèt sa w ap lave veso yo si pa t nève m m pa t lave asyèt? Tongue! Pito w gen mwen m pral antre anndan m lave mounda bebe a. Rodney ap vin moute sou mwen men menm. Bèlè jete fatra atè. Really? E la wi. E pa Patricia m di lave veso a pou l la toujou. Patricia! Patricia wi! Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la? Patricia m bezwen. M pa ka sot la. Mwen jete fatra but asyèt la still sal nan senk lan. Ki asyèt? A pa nan senk ou avèg men. E mwen k mete l wi. Kòman ou mete l la? Ou pa konn kòman pou lave asyèt? M gen okipasyon, m gen bebe pou m al chanje, m gen bagay pou m fè. Ki bebe? E sa k fè Patricia ap gate nan kay isi a wi. Ou gon pwoblèm avè l? Wi m gon pwoblèm avè l. Lave l, toutan asyèt ou nan la, lè m gon pwoblèm avè l, m lave l. Sa w pa ka wè l, lave l. Sispann bay moun pwoblèm. Se ou menm ti limena isi a, ou enpeche Patricia fè sa l gen pou l fè a. Depi w al antre anndan al bouri zen avè w, that's it. Si se te pou mwen menm m pa t ap fè anyen. M ap trennen fritz vin la m pa lave. Anyen ki mele m. Fritz pral vin bat mwen. Kowona fout aprann fè tèt ou a wi baz. M pat konn bon fè tèt mwen deja baz. Hein? Ou son baz, ou son w fè tèt mwen deja? Ayiti? Non isi wi. Isit? Kote w fè tèt ou isit la baz? Serye baz, ou menm istwa Fritz ou sonje? Ewa, mwen genlè Fritz. Espere m pa voye tenten ladan. Yow, jodi a la la de makak ki gen la. Nou sòti la, wa rann kont, Medjina la, Patricia la, gon ekip garbage la menm, yon ekip asyèt sal, yo pa fè anyen, yo chita anndan ap bouyi zen. Nèg kraze, m wè bagay sa menm, li resi pran yon limit ki twòp pou mwen. Ou konn sa m ap di w lan? Imajine w menn, de fanm nan yon kay, Anyen w pap regle, bouyi zen, mande de kisa wap pale, de anyen ou pap pale non. Baz yo, se konn sa ki bèl la menn, Patricia yon ti inosan li ye baz, se Madjina kap pouril jan li a baz, yo. Inosant ou pa, li pa sipoze kite Medjina ap bay li konsa menn. Pa sa baz. Fòm e tann map tann Fritz sòti la m pale avèl tou. Pa sa monchè baz, banm di w wè sa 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 kap fèt la baz, Patricia pouri menn se se. Kowona fè nèg tounen parèy kounya. Oh la sa ou ta fè bagay jodi a la. Yo misye te gen dwa peye m pou l fè tèt mwen m pa janm vle non baz. Tout babèchòp fèmen monchè. Gade tèt li byen fèt la. Hein mesye m konnen sa m fè nan tèt mwen tou wi. Yo an palan de sa baz men madanm ou fò pa la madanm ou apa. Madanm ou menm li ret la menn. Ret la bouyi zen maten midi e swa li pap fè manje li pap lave veso li pap fè anyen ret la antrene lòt la. E madanm mwen la bouyi zen sèlman, sa sèlman ou pwòp. Kounya sèl eskiz li kounya se bebe, bebe lap tekè bebe li pa E sa l di m? Imajine w li fin manje, li lage asyèt li nan senk lan, lè m mande l o sa k fè l mete asyèt la nan senk lan l pa lave l o l pral lave bouda bebe. Hein? Se yon manman w ye gad jan w ap pale. Li fin tounen limena nan kay la. Ah m pral m pral pale a manzè men bagay sa pa kontinye konsa nan kay la. Yeah man. Bagay sa menm. Bagay ou pa kite manzè ap dirije w konsa li pa bon menn fò w rele sou pye w apa. Talè w tande ravèt sourit a leve nan kay la. Bagay sa pa ka ret la. Li pral di Madjina sa Madjina pral prèt pou bat li sak funny an. Ah nan kò la ou menm nan. Pale la. Sak funny an baz. Bon yo ou pa e gason ou ye menn met gason sou ou menn. Bagay yo pa fèt konsa baz. Ou konprann? Medam yo toujou ap bezwen ouvè, apa misye li menm li gon fanm nan menl la, maten midi e swa lap ouvè griyen dwèt li sou li, fè limena, griyen dwèt li, hein li jere l. Ouvè mwen, ouvè je w monchè la. Mwen menm, m tcheke tèt yo la, mwen nan kaka avè yo non. M konn bay yo deja monchè. Non men misye tounen yon kowona kounya lap ba moun pwoblèm. E wi apa. Cheri kòman ou ye? Ah cheri pa di sa, m sonje w wi. Ah cheri ou konnen m sonje w, pa fè sa. Non ou konnen m lòt bò a, e lakay la m rive la, m pa ka pale twòp. Ah. Se fanm sa pou mwen ki pwoblèm l ap ban m la. Depi lè m antre la e nève m ap nève. M pa kapab ankò. Ah, m pa konnen cheri, demen m ka sa sonje m vin wè w tande. Kòman w pa wè règ ou a? A ki bagay sa w pale la w pa wè règ ou a? Ah cheri, n a pale yon lòt lè, ki bagay pa wè règ sa w ap pale la? Mare l ou ba. Ben ok.